Ban m di w, man. Monchè, ou konnen, man, kouzin ou an m renmen, man. Fò w fè yon jan pou m jwenn li, man. Kouzin an m nan renmen fò w fè jan pou m pa bezwen nan fanmi mwen, non. Patnè w, patnè w m ye, monchè. M pa bezwen nan fanmi mwen, w ap di patnè devan kouzin mwen. M ap jere w, man, m ap jere w. Non, m pa ka jere, papa. Fò n ti kanpe. Bon, nan nou tout ki la, ki nèg ki pi jèn jan? Mwen menm. Ou menm ki pi jèn jan? Ah, monchè, e pa paske misye pi jèn jan, man. Jis ou konn se patnè m nèg la ye. Ah, kite nèg la pale non, men nou pa oubli nèg ki sòti, men. Kite nèg la pale, men. Ou pa kapab okipe nèg la. Ou konprann? Ou oubli nèg ki sòti. Jis nèg la ye. Ki jan moun jèn jan an? E zanmi m nèg la ye. Ou wè, si m pral pale ak kouzin li, ou konnen se li k konn mennen m lakay li. M oblije di nèg la sa. Enben, ou pa zanmi nèg la vre. Nèg la pa ka pran, men pa ka oblije nan kouzin nèg la pou wè. Ou pa ka kwè nan zanmi, nan kouzin nèg la. Men sa, zanmi nèg la. Ki pwoblèm sa gen? Nèg la konn mennen w lakay li. Depi w byen avè yon nèg, nèg la mande pi pran kouzin ou, pi pran sè w. Nèg la pa byen avè w vre. Gen nèg nan baz la la, mesye. Wè, gen nèg nan baz la la, mesye. Chak 1 an yo primen. On nèg k ap renmen chak 1 an. Non, men ti pitit sa, sa nan tou sab. Kiyès? Nan tou sab. W ap di kiyès? Ou menm w ap di kiyès? Antouka, mwen renmen fanm nan baz. M ap rive sou li kanmenm, oke? Avè degaje swa zanmi an gade jan li pase JPP. Pa gen pwoblèm. JPP. La ba yon ti kouzin a nèg la w te primen. Bon, zanmi pa zanmi nèg la vre, monchè. Mwen baz, mwen baz, mwen Bon, mesye, ann nou kanpe la. M ap fè ti yon nèg. Fò poze. On bagay sa m di nou la. Ou t ap di yon bagay, wi men. Wi men. Ki kesyon? Mesye, m pral poze nou de kesyon la, mesye. Mwen m ap tann ou. Ki jan w konnen, mesye? Fòmile yo byen. Ou pa bezwen konnen. Ok. Si yon manman fè yon pitit a 12 an, kounye a pitit la gen 14 an, ki laj li? 20 an monchè. 20 an l genyen. 14 plis 16, e pa 20? Ou pa konnen monchè. 14 an. Ban mwen, ban mwen. 14 an? Wi. 20 an, 20 an. Mwen pa konnen, mwen sa fè m te mande nou. Yo 26 an menm. Ban m di nou yon bagay, mesye. 29 an. Si yon moun ap pati. Kounye a ou vin avè w nan tou? Si yon moun ap pati, li gwo vant. Li pran avyon, lè li rive anlè a, li fè timoun nan. Ah, konn pa monchè. Espasyen monchè. Wi, espasyen. Mwen m plis espasyen wi, paske se. Mesye, mesye, ann serye, mesye. Mesye, ou konnen m gon pwoblèm. M gen madanm mwen, m anvi mete yon jeran lakay la, mesye. Lè misye vin la se pa nan. Ou konnen m pè pou jeran pa flanbe madanm mwen lè li pa la. Nèg sa pa janm pa gon seri de M anvi ba yon ti bòn. Yo pa ka ban m bouje yo. Ou tande, m anvi ba yon ti bòn. Mete madanm mwen pati, m ap flanbe ti bòn nan. Sa n panse? Ye jeran, jeran M pa panse anyen frè m. Ou pa janm pa gen istwa pa w. Ou pa gen jeran, ou pa gen bagay. Mwen panse se plimen ou ki nan plimen. Pale klè, pale cho. Pale vit, pale klè, pale cho. Pale klè, pale cho. Pale vit, pale klè, pale cho. Pale klè, pale cho. Mesye, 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 mesye. Sa tcheke. M ap rive wè ankò. Kòm tande misye ta mande ki nèg ki pi jèn jan la. Kase, kase. Ah, mesye, ban m tcheke ti fanm sa. Se sa nèg sa yo gen, mesye, nèg gen. Ou menm fout twò kout w ap di w pa ka Kite misye ale. Bèl moun. Bonswa. Waw, eben m vrèman prese, wè m vrèman prese, a di w ap di an rapid pou m ka ale la. So, cheri, si w te prese, ou t ap just pran taksi oubyen kamyonèt pou te fè kou a. M prese, di sa w ap di an vit, pale vit, pale chante. M vle sa w ap di a gon reyalite ladan, cheri. So, m pa swete. Ok, cheri, bon, sa m ap di w la. So, m pa ba w manti, ou se yon bèl timoun, si m pa t renmen w, m pa t ap kanpe w. M vle m marye avè w pou m ka fè madanm lakay mwen, pou lè m bezwen, pou m ka sòti, pou m ka marye, pou m fè sèl timoun. Ah bon? E pou sa w te kanpe m la? Ah cheri, m ba w. Non, jan te cho a la, se sa pou yo te fè w. Epi la ou vin chita. Yo, bon, bon, misye va pouse ti madmwazèl la. Kòman sa tou? Ou pa wont menm? Ou pa wont menm? Gade yon kalòt. Epi nèg yo ta prale nan fè pòz sou moun nan, mwen fè yo pran kalòt sa. Nou ka pran yon lè tou wi.